Yeah, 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 wa se Badman. Yo, depi maten m leve la menn, tèt mwen klè, ou konnen an, Fire Burn Dem. Tèt mwen klè, tèt majò la an klè. Ou konnen nou pa viv avèk tèt klè non, men se fòk tèt klè li ye. Original Badman pull up selecta. Yeah man. But any fucking way man. Kòman, non monchè, depi maten m leve tèt mwen klè. Ou konnen bagay yo e fòk tèt klè yo ye. Original Badman pull up selecta. A majò la yon, so mi ga sa dem ye. Ou konn sa li, but nou va mete vwa la pou sa pou. Jezi konnen tout bagay. Se paske Jezi ap fè yon seri de Jezi kote li kapab. Buenos días, señor. Buenos días, señor. ¿Qué pasó? Usted es un ecuatoriano? Yo soy haitiano. Ayisyen. ¿Qué pasó? Ayisyen. Non, se pa anyen k pase m non. Non pa mwen se Pèdi mon premye jou. Mwen sòti Jakmèl. Alò mwen an misyon. Mwen vin preche la bonne de Jésus-Christ. Wi, m bezwen La bonne nouvelle de Jésus-Christ. Ou aksepte Jezi deja? M pa konn sa w ap di m nan la, m tou grangou grangou m la, w ap vin pale m de bagay. Dayè Tropicana ap vin jwe la, m pa menm gon goud menm m al nan Tropicana, m w ap vin pale m de Jezi. Non, sa se Sa k pase w la? Sa se la parole de Jésus. Si m gen kouto sou mwen menm, m fout frennen w wi bòs ak kouto m nan bòs. M pa nan sa avè w non bòs. M tou grangou m Tropicana ap vin jwe, m pa gon goud m al nan Tropicana, w ap vin pale m de levanjil menn. M regrèt menn m pa gen kouto sou mwen la, m fout frennen w menn ak kouto a wi menn. M tchake w ak kouto a wi menn. Mon frè, se la parole de Jésus ke m ap M pa konn sa w ap vin di m la. Mwen konnen Jezi yo te maltrete l sou latè. Epi, m pa konn sa w ap di m la non bòs. Di tout a Jezi. M pa konn sa w ap di m la non. Ala granmoun frekan papa w ap vin pale m afè de levanjil. Mèsi. M te nan menm lekòl avè w, m te nan menm abitasyon avè w. Zak pa kaka. Cuando de Dios le digan a ustedes. Porque la palabra de Dios. Buenos días. Buenos días. Wi, ou aksepte Jezi deja? Non, m pa aksepte. Pa anmède m tande. Kòman pa anmède w la? M nan afè pou se fini la, m gen 1 an la, m pa menm ka gen yon viza la, epi lè fini pou w ap pale avè m de bagay sa yo. Pa vin pale m de bagay sa yo menm. Monchè, ban m di w bagay. Depi w met Jezi an aplikasyon, tout bagay ap rezoud, pitit mwen. Bwè, m pa gwòg. Buenos días, señor. M pa janm gwòg, m p ap janm gwòg. Non, ou ka di slow, men se avèk l'amour de Dieu, tout bagay va bien. M pa janm gwòg e m p ap janm gwòg. Buenos días, papi. Usted son chileno? Ou pa tande ki lang m ap pale? Ayisyen w ye? Mwen byen kontan, m byen kontan, m byen kontan. Depi nou wè kleren nan men moun, nou bezwen bwè. Tonnè boule m, sa e mezi pou vant mwen, m p ap ba nou anyen. An nou kwè si m te kapab fè yon ti. Mwen pè, ban m vag tande, tonnè boule m, sa w ap di m nan m p ap aksepte. Non, gade, Jezi, Jezi te mouri. De ki Jezi sa w ap pale m la, lepè? Gon bagay ki di konsa, Dieu est. Ay, tonnè boule m, m p ap aksepte l la, vòlè pè. M mande Bondye, mò grann mwen fout voye m ale, m p ap fout aksepte sa w ap di a. Ou aksepte Jezi deja? Depi w wè nou fin, yo fin kenbe nou nan malfektè, n pa wè anyen pou n fè, se levanjil. Ban m di w bagay, paske mwen pase plizyè kote nan Chili, m ap preche la parole de Dieu, m poko janm jwenn yon moun ki aksepte Jezi, e kòmsi dirè ke latè a li modi. Ou aksepte Jezi? Depi yo fin kenbe nou nan lougawou, nou pa wè sa pou n fè, se levanjil. Al wè kèk fanm nou renmen anndan legliz la. Non, ban m di w bagay. Sa vle di, la, gade, levanjil la preche de tout manyè, de tout sans. Èske ou vle aksepte Jezi oswa ou p ap aksepte Jezi? M p ap fout aksepte Jezi. Ou mèt touye m la, m p ap aksepte Jezi. Mwen ba w 2 minit, 5, bon, m ba w 5 minit pou w aksepte Jezi senpleman. Gade, ou mèt ap ban m lajan la pou m aksepte Jezi, m p ap fout aksepte Jezi. Sa fè 1. W ap aksepte Jezi? Jamè m p ap fout aksepte Jezi. E pa gen anyen ki ka fè m aksepte Jezi la. Sa fè 2. Ou pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, anbrase w. Men sovè m. E sèl sa ki sovè m. Paske lè m gen pwoblèm. Sa fè 3. Rete 2 minit. Rapid vit, li ede m. Ou konn al legliz deja? Legliz, sa k rele konsa? Men legliz mwen, rasanble zanmi, epi bwè gwòg. Sa fè 4. Ou rete yon minit pou panse pou aksepte Jezi. Ale pè, w ap pale m bagay tafya la. W ap aksepte Jezi ou p ap aksepte Jezi? Sanble se ou k sou oubyen mwen k sou? Gon kote, se lajan ou pral peye m pou w ta pran levanjil. Lajan. W ap aksepte Jezi? Mwen menm, gade, ou konn sa k pase? M p ap soti Jakmèl pou m vin ap preche la bòn nouvèl de Jezikri, epi an aprè pou pase m nan peche. Nan lougawou n foute. Se swa ke mwen mete Bib la atè, m fò aksepte Jezi. Mete Bib atè. Ou p ap aksepte Jezi? Hein? Ou p ap aksepte Jezi? Papi, m aksepte Jezi, wi. Ou aksepte Jezi? Hein? Men poukisa w pa t vle? Hein, papi? Poukisa w pa t vle? Oh, papi. Poukisa w pa t poukisa w pa t aksepte? Papi, hein? Depoze sa atè. Sa w di, papi? Depoze sa atè. Oh, papi! Papi cheri m nan, ban m levanjil. Mete tèt ou atè pou m priye pou ou. Hein, ban m levanjil, papi. Ou pa vle? Kisa w bezwen pou ban m levanjil la, papi cheri? Lajan m vle. Hein? Paske lè m t ap preche l la. Papi cheri, ban m levanjil, papi cheri m nan. Tanpri, papi cheri. Depoze l. Men lajan, papi. Papi cheri, ban m levanjil, papi. Ban m levanjil, papi. Papi, ban m levanjil, papi cheri. Konbyen sa ye? M pa konnen, papi cheri. Se kòb kay mwen li ye, papi cheri. Ban m levanjil, papi cheri. Ou wè sa? Papi cheri, tanpri, papi cheri. Ban m levanjil, papi. Papi, ban m levanjil, papi. Papi, ban m levanjil, papi. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Amen. Fèmen je w, wi. Amen. Fèmen je w, wi. Amen. Notre Père qui es aux cieux. Amen. Que ton nom soit sanctifié. Amen. Que ton règne Amen. vienne, que ta volonté Amen. soit faite Amen. sur la terre Amen. comme dans le ciel. Amen. Donnez-nous Amen. aujourd'hui Amen. notre pain Amen. quotidien. Amen. Ainsi soit-il. Amen. Alors vous. Amen. Ki genyen divizyon.